Kèt mesye. A m poko jwenn manzè toujou. Patizan! Ede fò, ede fò, ede fò. Sa gen la? Ede fò monchè, yon ti twalèt ki kenbe m la, e pa m bezwen al twalèt wi men. Ou fè rapid monchè men. Oh! Bon, an bon, ou kòve baz, ou kòve. Kon ou kòve a patizan? La pa lakay mwen non, patizan. La pa lakay mwen. La pa lakay ou patizan, men pou pa sou ede fò men. So, ou pa wè men, paske tonbe wi men. Apre ne madanm mwen, misye vin domine m la. Ah monchè, sa w fè la? Sa w pa ti zo non men. Ah monchè. Ou pa tande men, la e pa kay mwen frè. Ah men, sa pa ka aji an OG men. Alo. Talè. Kèt men, m poko jwenn fanm nan toujou non men. Patizan, chè la fò non men. Kay ki kenbe w? Wi men. Kòm ou cho, enben al non. Ale kote men. Ale. Ou pa pale a madanm ou, ou poko menm wè nèg la menm. Nèg la vini. Patizan, ou pa bezwen fè sakrifis la ankò non men. Sa k pase? Pitit la tonbe.